Waw cheri, m sot byen. M santi m anfòm la, m byen bò ti plezi a la. Bondye fè w te fè sa sou plas la pou m te ka vini. Ah, ou la tout nan bagay sa menm. Si w pa t fè l, m pa t ap vini, m pa t ap jwenn ti plezi sa. Evre? Ou satisfè de li? Oh. M santi m byen mawon vre. Mechan anba chat ou pran la. Cheri, chak jou m di w sa bebe, lè m ap pale avè w, m toujou di w m pa bezwen lòt fi ke ou menm. E se nan ou menm mwen pran tout tan m. Lè m ap gade w menn, waw, cheri, li lè li tan pou m rejwenn ou la. Pou n ap viv ansanm paske avè w m santi m byen bebe. Pa pale de bagay sa non. Kòman cheri? Pa gen mwayen m ka fè la pou m kite direktè a non. Men n ap chache yon estrateji, fè yon estrateji. M pa wè anyen m ka fè la. Ah chérie. M kontante w a sa yo toujou. Ta renmen w bò kote m jis pou m ka pi alèz chérie. Paske avè w m santi m byen men m pa bezwen lòt fi. M toujou di w sa chérie. Gade pou m montre w chérie, m jwenn tout bagay nan ou menm. M jwenn tout bagay, m jwenn love mwen a tan m, m jwenn ti kòb mwen, ou konprann. Se ou k toujou take care m nan tout sans. Lè m bezwen fre, lè m bezwen kòb pou m achte whatever sa m bezwen achte a ou ban mwen. Sa vle di waw. M pa ka pèdi w cheri. W ap fè tout sa w konnen pou w kapab blo misye pou w vin jwenn mwen cheri. Antouka, pou moman sa yo, l difisil. Ah bon, wi. Difisil. Fò w fè jan, fò w fè yon jan jis pou nou ka ansanm, oke? Paske m p ap ba w manti, m p ap kite w pou misye. M pa t anvi ale, men lè ap mache m oblije ale. Kòman kay la fè frèt konsa? Madanm nan genlè ap dòmi anlè? Dòmi patwon? Madanm nan pa la non. Oh! Kòman madanm nan pa la? Non. Depi lè w sòti a madanm nan sòti wi patwon. De tout fason, ebyen oke. M ap tann li vini. Dakò patwon, m nan kwizin nan dèyè a wi. Lè w bezwen manje w a fè m konnen silvouplè. Ebyen oke. Dakò patwon. Widoo! Widoo! Wi madam. Sa w gen la? Bendy gentan vini? Wi madam. Wi, kote? L ap dòmi? Non m pap dòmi non m la. Men mwen la.